Ou pa lwen. 2 Korentyen chapitre 9, vèsè 5, hein, chapitre 9, vèsè 6 e 7. Pa vre, byeneme? Se yon tèks ki familye nan legliz, pa vre? Ann nou al wè. Li di, sachez-le, èske tout moun gen Bib? M ta renmen w li tèks la pou wè èske tèks sa yo fè sans pou ou. Èske w la legliz? 6 e 7, li di, sachez-le, Celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Se la tèm nan pou semèn sa. Amèn. Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, aswè a beni pèp ou Senyè ki nan prezans ou. Pa kite yo sot la san yo pa tande yon bagay nouvo. Fè nou gras Senyè. Pa gen anyen nou ka di de pa nou menm ki ka beni lòt moun. Men si Lespri ou prete bouch nou, itilize kò nou, li pale pèp ou ap beni a sali. Nou priye w aswè a. Beni nou ansanm o non de Jezi. Amèn. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Byeneme m ap di yon bagay aswè a. Chak fwa ke nou gen pou preche yon revèy ki chita nan tèm sa yo, ou ta ka santi w enkonfòtab. Pou ki rezon w enkonfòtab? Ou vin gen enpresyon ke pèp la li ekriti sa yo men l pa kwè ladan yo. Se kankou pèp la li ekriti la men l pa kwè ladan l. Paske mwen m konnen lòm toujou ap chache avantaj li, ayisyen sitou, depi l gen, depi l jwenn avantaj li yon kote la, l ale. Ou bay kòb nan yon seri de bagay, bagay yo pa mache. Èske ou konprann mwen? Paske gen tèlman gen moun ki fè w fè tenten nan lavi, ou pa ta imajine. On nèg ki poko menm pati al Ozetazini, nèg la pa menm janm pati non, nèg la poko vwayaje al nan peyi k pi pre a, li di w l ap fè w pati, epi w kwè. Mwen menm si yon moun di l ap fè m pati, fò w te pati deja. Ou pa janm vwayaje, ou pa menm gen paspò, ou di m w ap fè m pati, epi m gentan ba w 4000 dola. Men w sanwont. Ou gentan bay 4000 dola poutèt moun nan di w l ap fè w pa pati, e moun nan poko fè yon pa li menm. Li pa ka ekri Etazini pou l pa fè fot, epi l ap fè w pati. Sa vle di w se yon moun ki toujou kwè nan bagay ki pa mache. Men sa k mache a ou pa kwè ladan l. Tèks la tèlman senp, lè w li l ou pa wè sa k ladan. E se tout lavi a. Li pa mache pou ou legliz, li pa mache pou ou. Di moun ki bò kote w la li gèlè pa mache pou nou. Li pa mache pou nou non. Li pa mache pou nou. An verite li pa mache pou nou. Men m ap di w tout moun ki milyonè sou latè, pran depi sou Oprah rive sou Bill Gates, li mache pou yo. M ap di w gade ou wè sistèm done e resevwa, Li pa gen pou wè a levanjil sèlman. Li gen pou wè a tout moun ki mete l an aplikasyon. Ou gen dwa pa gen le salut. Ou gen dwa pa eritye le syèl. Men depi w fè mekanis sa a ke labib met an plas, depi w itilize l, w ap beni. Se pa moun ki konn Bondye k renmen bay. Se pa moun ki konn Bondye k renmen bay. Dayè, lè gen kriz sou latè, lè gen gwo pwoblèm sou latè, se pa nou k kouri ale. Dayè, 12 janvye se te yon bagay ki te fè kè m tris. Ayiti kraze, tout moun ap soufri, tout moun rete y ap gad nan televizyon, kisa yo bezwen konnen, èske yo gen fanmi k mouri? Depi yo pa gen fanmi k mouri, y al travay. Sa vle di pa gen pwoblèm. Ou bezwen konnen èske w gen yon moun ki mouri. Men m ap di w yon bagay, èske se ou k te gentan rive avan? Non, se tout lòt nasyon yo k t ap vòltije. Avyon ap sot toupatou. Gen de nasyon k pa menm konn kot Ayiti ye, men yo gentan rive ap ede. Men ou menm dèfwa bagay ki rele ede a, li ba w yon ti pwoblèm. Men m ap di w yon bagay, di moun ki bò kote w la fò Bondye pase avè m kanmenm. Fò bagay yo chanje kanmenm. Yo pa ka, gade di moun bò la, yo pa ka ret konsa. Yo pa ka ret konsa. Gen bagay fò m konprann li kanmenm. Paske m ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay, ou konn sa k pase? Jezi Kris, lè l prale, li pa kite nan men gouvènman yo, li pa kite nan men chèf deta yo, li pa kite nan men wa latè yo pou pran swen lemonn, men l bay legliz misyon an. Gen yon seri de bagay k ap fèt sou latè, se legliz ki ta dwe ladan l ap ede. Paske m ap di w, lè w al ede, ou fè de bagay. Non sèlman w ede moun nan fizikman, men anvan w ba l levanjil. Men lè se Lakwa Wouj k ale, Lakwa Wouj bay manje, li bay rad, men li pa preche levanjil. Men ou menm ki dwe ale, Ou kenbe levanjil la, epi non sèlman sa, ou pa fè on. M ap di w yon bagay aswè a. Tèks la klè nan men nou. Tande sa tèks la di. Li di konsa, Sachez-le, konn sa byen. Moun ki simen piti ap rekòlte piti. Moun ki simen anpil ap rekòlte anpil. Jan w gen lespri. Alò w vle di se piti ou renmen piti? Jan w gen lespri, jan w gen gwo je, ou vle di m se bagay piti ou renmen menm? Oubyen pawòl la w pa fè konfyans? Li di, moun ki bay piti ap rekòlte pi. Moun ki simen piti ap rekòlte piti. Moun ki simen gwo ap rekòlte anpil. Ke chak moun bay jan kè w santi. Èske w konprann? Jan w santi kè w. Èske w konprann? San w pa plenyen. San pwoblèm, paske Bondye renmen moun ki bay avèk jwa. 1, Celui qui sème, di moun ki bò kote w la semer. Mo anglè ki tradui semer a, li rele seed. Di moun ki bò kote w la seed. Èske w konprann? Tout moun ki seme fòk li rekò. E sa k fè gen seed time, gen harvest time, pa vre? Depi w simen fò w rekò. Epi gen yon teknik nan simen byeneme, gen yon teknik nan simen, lè w ap simen fò w simen avèk, lè w ap sow, lè w ap sow seed, lè w ap simen fò w simen avèk sa yo rele expectation. Sa vle di m ap simen men m espe, m espere yon bagay. Pa fè l vay ke vay konsa. Se pou w fin simen epi w chita w ap tann rekòlt. E m ap di w yon bagay aswè a byeneme, Bondye se Bondye l rele. Di moun ki bò kote w la, Bondye se Bondye l re. An verite m ba w garanti, semèn nan p ap pase pou legliz Ebenezè pa leve defi a. Si w gen lafwa nan sa w ap fè a, si w konnen se Bondye ki ka fè l, gade, gen bagay nou pral fè pou Bondye, nou pa konte sou ponyèt moun, men nou konte sou Lesenyè. Paske si pa Lesenyè k touche kè w, pa gen anyen k ap mache. Men m di w, w mèt te peng pase sa m pa konnen, depi Lesenyè touche kè w, w ap fè mèvèy. M ap di w aswè a, gon bagay ou bezwen konnen. Seed time, harvest time. Gade, pa gen anyen k egziste sou latè. Pa gen anyen w ka fè san yon semans. Tout bagay egziste apati de semans. Everything is about a seed. Tout sa w wè egziste se yon semans li ye. E menm pawòl k ap sot nan bouch ou se semans. Gen grenn pawòl w ap rekòlte lagè. E pa vre? Gen grenn pawòl ki sot nan bouch ou se semans li li ye. W ap rekòlte la lagè. Tout sa w fè se semans. Èske w konprann mwen? Menm yon ti bebe k nan men w, se yon mèvèy li ye, men se yon semans, se yon seed ki met timoun sa a la. Lè timoun nan nan men w, enben se harvest la sa. Se rekòlte w rekòlte. Men gen yon bagay ki te si. Pa gen anyen w ka fè si w pa gen seed. Gade m ap di w maten an, si w pa gen seed ou nul. Di moun ki bò kote w la, si w pa gen seed ou nul. Di Bondye ou bezwen seed, paske w bezwen se, semans. Epi fò w ap simen tout, toutan. Youn nan bagay ki enpòtan, seed ou se yon bagay ki tèlman enpòtan, ou pa dwe manje seed la. Gen moun sa k fè yo jan yo ye a, yo manje seed la. E se sa k fè aswè a, m pral pale avè w, youn nan bagay Bondye fè ke m apresye. Ou wè sa w wè k sot li la a, li verite nan tout kò l. Li verite menm dans l'agriculture. M ap di w byen aswè a, m vle pale w de la philosophie du paysan. La philosophie du paysan. M ap di w yon bagay, si gon bagay m renmen obsève, c'est le paysan. J'aime observer le paysan. Jodi a tout moun se moun lavil. Tout moun se moun Pòtoprens. Men m ap di w vant nou tout nan men peyizan. Vant nou tout nan men peyizan. Se pòm ou konn manje men w pa konn kòman yo rekòlte pòm. M ap di w bagay vant nou nan men peyizan. M ap di w gade lè w antre, lè w antre nan, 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 nan sitawon nan, lè w antre nan Keyfood, lè w antre nan nenpòt makèt yo, w ap mete nan chari w, w ap ranmase, w ap ranmase. M ap di w gon bagay ki pa janm moute nan tèt ou, gon moun k ap simen. Si pa gen peyizan nou p ap manje. Lemonn ap viv paske gen peyizan k ap plante. Ou mèt wè lakay ou plen. Ou mèt wè frijidè w chaje. Ou mèt pa janm wè, gade peyizan li menm, li pa nan televizyon, li pa nan radyo, yo pa konnen n, li pa gen rezo sosyal, men l ret la, li nan latè a, l ap travay. E se li k met manje nan bouch tout moun. M ap di w yon bagay, gen de lè w achte manje, ou di se lajan k ba w manje, an verite peyizan k ba w manje. Si gen yon moun ki konprann sistèm simen e rekòlte, se peyizan. E sa k fè, le paysan doit être un chrétien. Paske li aplike les principes de la foi pou l fè le monde fonctionner. E sa k fè w wè dans les pays pauvres, peyi k gen famin, peyi k gen grangou, se peyi k pa gen moun k ap plante. Sa vle di, byeneme, m ap di w aswè a, celui qui sème peu moissonnera peu. Celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Se yon fè akonpli. C'est une vérité absolue. Li pa janm plis, li pa janm mwens. Sa w wè a se sa l ye. Di moun ki bò kote w la, sa w wè a e sa l ye. Aswè a, di Bondye ba w semans. Di Bondye ban m semans. Di Bondye ban m semans. Ouvè bouch ou non, di Bondye ban m se. Le jou ou pa gen semans, ou sispann viv. Le jou ou pa gen sid ankò, ou sispann viv. Fò w toujou gen semans pou w ap simen. Se sa k fè on moun ap devlope, lavi w ap grandi. Paske sid la se lavi w li ye. M ap di w le paysan, la philosophie du paysan, j'aime le paysan parce que le paysan est cultivé. Le paysan est cultivé. Ou wè peyizan an, lè l fin simen grenn nan, epi lè l fin fè rekòlt la, li pa kouri pote l nan mache konsa. Premye bagay li fè, sa w konnen? Li retire grenn pou next rekòlt la. Anvan menm li al nan mache ak pwodui a, wi, li retire semans li, epi l sere l ankò on kote, l ap tann lè tan an bon pou l simen. Gade, m ap di w yon bagay, ou mèt manje pòm kòn, ou mèt manje bannann sou tout fòm, m ap di w an verite se mayi l ye. Ou mèt vire l jan w vle, fè teknoloji avè l, fè enteresan, an verite se mayi l ye. Ou wè ou menm, lè w pran yon pòm, ou tèlman pa konn sa w ap regle, lè yon pòm nan men w, ou ba l yon kout dan, ou manje l, epi lè w fin ou fè p, ou jete grenn nan. Peyizan pa manje pòm menm jan avè w. Peyizan lè l fin manje pòm nan, li fè konsa. Li mete l nan yon ti papye. Paske l konnen pòm nan se grenn pòm nan. Le jou m ap sispann, le jou m ap jete tout grenn pòm, ap gon lè p ap gen pòm ankò. Rezen an se grenn nan. Ou menm lè w manje rezen, ou jete grenn nan. Sa pa regade w, ou pa plantè. Men peyizan li menm, li konsève l. Paske l konnen pou gen rezen tout tan, pou tout jenerasyon jwenn rezen, se grenn nan pou n konsève. Kreyis peyizan kwè nan semans. Li toujou ap simen e l toujou rekòlte. Gon bagay peyizan konnen. Peyizan konnen sa Bondye di a tèlman reyèl. Sa Bondye di a tèlman efikas. Peyizan konnen lè m fin simen pou rekòlt la pa bon, se yon sèl rezon k pou fè sa. E sa k fè peyizan anvan, li tèlman, m ap di w yon bagay, aswè m ap di w yon bagay, konprann sa tande, grenn nan toujou bon, di moun nan sa pou mwen, grenn nan toujou bon. Pwoblèm nan se nan tè a li ye. Di moun sa pou mwen non, grenn nan toujou bon. Pwoblèm nan se nan tè a li ye. E sa k fè peyizan, avan l jete grenn li an, li travay tè a avan. Li vire l, li tounen l, li met angrè, li met fimye, paske l konnen grenn sa l pral lage nan tè a, se lavi li ye, se vant moun, se manje k pral tout lavi l. Lematen lè w gade truck yo, tout truck ki sou highway a, se andeyò yo soti, se nan plèn yo soti, y ap pot manje nan vil. Nèg lavil toujou ap fè enteresan. Nèg lavil toujou eklere. Yo toujou konprann pou yo imilye peyizan. Men m ba w garanti le jou peyizan di l p ap plante ankò fyèl ou pete. Tout enteresan w ap fè a, ou pa konn plante. Se manje w konn manje. Men w pa konn kijan yo fè yon plant grandi. Peyizan tèlman kiltive, ou wè peyizan ayisyen, peyizan ayisyen tèlman entelijan, li fè bannann, bannann peyizan pi gwo ke bannann agwonòm fè. Paske agwonòm ap vin avèk lekti, yon pakèt teyori, peyizan konnen lè pou l plante afè l li menm, se sou Bondye l konte, li pa konte sou liv, li gade syèl la, l di, a, depi w wè lalin nan konsa, m ka plante. Yes! Li menm se gade l ap gade tan an pou l konnen. konnen, paske tout sa l ap fè se sou kont Bondye li travay. Agwonòm nan di l, wè, si w pa mete l konsa, si w pa vire l konsa, li di, non mwen menm, se lalin nan 3, lè lalin nan sou bò sa a, se lè sa a m ka frape. Li menm se sou sa l konte. Enben lè l fè resèt yo, enben bannann peyizan soti gwosè ponyèt mwen. Sa vle di, aswè a kisa m fè w konprann, sa w ap li nan tèks la, li mache. Di moun ki bò kote w la l mache. Si l mache pou lagrikilti, li mache pou tout ba. Di moun nan sa pou mwen non. Si l mache pou lagrikilti, li mache pou tout ba. Moun ki simen piti, w ap rekòlte piti. Moun ki simen an abondans, w ap rekòlte an abondans. Mwen menm yo te toujou aprann mwen des techniques de l'agriculture. On peyizan deside ki kantite rekòt li vle fè, pa vre? On peyizan deside ki kantite rekòt li vle. Sa pral depann de ki kantite l si. Paske nou aprann lè on peyizan simen on mamit mayi, on mamit mayi l simen, li rekòlte on barik mayi. Barik la gen 40 mamit ladan. E si l vle fè 80 mamit, sa l ap fè? L ap plante 2 mamit. Otan de barik li vle fè, se otan de mamit l ap simen. Di moun ki bò kote w la, li mache, li mache, li mache, li mache, li mache. E l pa janm rate. Li pa janm rate. Sa w plante a, se li w ap rekò. E sa k fè lè moun yo ap plante, se sou de kawo de tè. Paske pou w plante, pou bay tout moun manje nan yon peyi, fò w plante an. Fò simen an. Oh, byeneme, jan nou renmen manje diri. En Ayisyen, ou pa konn wè lè y ap kiltive diri? Se yon bagay ki penib, wi. Lè w rive Dedin, Lestè, pou wè moun yo k ap mache nan labou. Gen moun labou a ba l nan ren, l ap pike, rache, pike. Nan mwen bagay difisil konsa. Lè w wè l parèt sou tab la tou blan, ou konn se piyay? Adje Bondye, se pa piyay non. Se peyizan ki pou di w ki sa l pa pase. Hein, lè w ap pase nan machin ou sou wout la, ou wè yo nan labou a, y ap antre, y ap pike diri a, y ap rache l. Enben se diri sa ki pral nan tout peyi. Epi lèzòm ki entelijan, nèg ki gen lajan, pran pwodui peyizan, li mete l nan sak, li rele l madan Gougouch, li rele l madam sesi, li rele l madam sela, epi l ap fè la. Li pa konn kijan yo simen diri. M ap di w yon bagay maten an, si w pa gen semans nan lavi w, ou sispann viv. Lè w wè tèks la di w sa, byeneme, lè w wè tèks la di w sa, se pa fòt Bondye si nou jan nou ye a. Se pa fòt Bondye si nou jan nou ye a. Paske objektif Bondye nan tèks sa la, se pou bagay yo mache. Di moun ki bò kote w la fò bagay yo mache. Bagay yo pa ka chanje. Se ou simen piti, ou rekòlte pi. Di moun ki bò kote w la sa w vle. Kisa w vle? Piti? Piti? Non, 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 non. M pale a yon moun bò kote w la pou mwen. Di l, di l kisa l vle. Di l kisa l vle. Ou vle piti? Non. Fò n fè yon konvèsasyon aswè a. Aswè a fò n fè yon konvèsasyon. Mande moun ki bò kote w la kisa w vle. Kisa w vle? Paske Bondye fin pale avè w deja. Bondye ba w resèt la deja. Pale avè l pou mwen. Di kisa w vle? Kisa w vle ou menm? Dat w ap plenyen. Kisa w vle? Èske w konprann? Ou gen gran rèv. Ou gen gran rèv. Ou gen gran rèv. Lè w ap priye Bondye, ou moutre Bondye kay ou vle a. Lè w ap priye Bondye, ou moutre Bondye machin ou vle a. Ou di Bondye tout sa w vle. Men pandan w ap priye a, Bondye di pouvwa nan men w. Bondye di konsa, pandan w ap mande Bondye tout bagay, Bondye di sa w ap mande m nan, e nan sid la li ye. Sa w ap mande m nan, se nan semans la li ye. Aswè a di moun ki bò kote w la debloke lavi w. Aprann bay semans lan valè. Di aswè a m ap bay semans lan valè. M ap bay semans lan va. Paske le jou ou pa gen semans ankò, le jou ou sispann simen, ou gade lavi w fini. E aswè a youn nan bagay m ap di w, gade, semans la enpòtan. Si w pa gen semans aswè a, m al priye pou Bondye ba w semans. Paske Labib di, se li k bay semans a semè a. Youn nan bagay Bondye fè pou ou, li ba w semans. Li p ap lage w konsa, li ba w semans. Men semans Bondye ba ou a, fò w konn kijan w ap jere l. Gen anpil nan nou menm, nou manje sid la, nou manje semans la. M ap di w yon bagay, byeneme, ou wè chak lè w al travay, m ap di w yon bagay, ou wè lè w al travay, ou dwe aprann sa, ou wè lè w travay, lè yo peye w, chèk la se sid li ye. Èske w la? Chèk la yo ba ou lè vandredi a, se sid li ye. Ou konn poukisa e sid li ye? Paske si se rekòlt li te ye, ap gon lè ou pa t ap gen pwoblèm ankò. Se paske se sid li ye, ou poko pran l epi ou gentan dwe. Sid la pa ka regle pwoblèm ou. Se a bon, se rekòt la k ka regle pwoblèm ou. Sa vle di ti chèk yo ba ou a, lè anvlòp yo ap vini, li pa sifi, pa vre? Paske lè m di w sa, lè Bondye ba w chèk la, ou regle afè w a. Sa vle di ou manje sid la. Peyizan entelijan pase w. Kisa m te di w peyizan fè? Kisa m te di w peyizan fè? Li retire sid la a. Li retire semans pou next sezon a. Ou menm gade, non sèlman ou pa retire, ou mande prete. Non sèlman ou pa retire, wi, pou plante. Gade ou wè, plant, semans lan se yon opòtinite li ye. Di moun ki bò kote w la, toujou chache yon moun pou beni. Gade, chache yon moun pou beni. Toujou chache yon moun pou beni. Gade, se yon bagay, si w vle debloke, toujou chache yon moun pou beni. Ou dwe toujou gen sid. Di moun ki bò kote w la, m dwe toujou gen sid. Fò w toujou ap simen. Toujou, gade ou wè semè a, l ap chache okazyon pou l simen. Tout sa w fè nèt, Bondye pran nòt. Paske abondans lan se nan sid la li ye. E m ap di w yon bagay, aswè a, fè atansyon a sid ou. Fè atansyon a semans ou. Pa simen l nenpòt ko. Ou dwe chache bon tè. Pa bay kòb ou nenpòt kote. Pa lage l kote k pa beni. M ap di w gen de pafwa nou fè move eksperyans. Nou simen se vre, men nou pa rekòlte. M di w se pa semans lan k pa bon, se kote w simen an k gen pwoblèm. Gen de kote w ap voye lajan w, w ap voye lajan w ba pwogram televizyon, w ap tande moun ap pale w pa menm konn kote yo ye. Ayisyen gen mòd li di w, tan pou m bay legliz la lajan m pito pa beni n. Beni n se pa pa w? Oh wi gen anpil ayisyen wi se nan pwogram televizyon yo voye lajan. Èske w konprann? Yo pito fè w soufri epi yo voye lajan an nan tout pwogram. Yo voye l ba TD Jakes, yo voye l ba Creflo Dollar k fèk sot achte yon jet epi yo kite n ap soufri. Ayisyen toujou ap chèche fot man. Gon moun m t ap pale l di mwen m pa bay ayisyen kòb mwen paske yo pa gen anyen pou fè avè l, se nan se nan 700 club li bay li ki bay sa Robenson. M di ok pa gen pwoblèm. Se mwen ou toujou rankontre sou Westbury a pa vre? Se mwen ou kontre sou Westbury a tout tan. Se mwen ou kwaze sou Linden, pa vre? Se mwen ou kwaze sou Jamaica. Nan tout makèt yo, se pa mwen ou wè? Enben, lè w malad, rele, rele Benny Hinn priye pou ou. L ap fè psss, epi w ap sot tonbe. Epi afè w regle. Se konsa bagay yo mache, wi. E pa lòt jan. Se pa lòt jan, non. Sa vle di ke se nou menm ou konnen. Lè w lopital la, se nou k pou al lapriyè. Nan tout bagay se nou pou rele paske se nou kwa ou kwaze. Ou mèt te wè yo nan televizyon ou pa konnen yo. Ou pa wè yo, ou pa ka rele yo, yo pa gen anyen yo ka fè. Paske semans ou a e pa yo k pou manje l. Se legliz la k pou jwenn li. E la maladi w la geri. Se la ou fè pitit ou a. Se la ou achte kay ou a. Se la yo te priye pou vin Etazini. Se la tout bagay yo fèt. Se la yo fèt. Se la nou te priye. Ou pa t ka fè pitit, se la nou priye. Fanmi w yo ki te Ayiti a, se la nou lapriyè. Hein, lè w te lopital la, se la nou priye. Chèn yo pete. Lè Bondye delivre w, w ap chache fwotman. Chache fwotman. Sa vle di nou menm nou gen lestomak pou n priye. Men nou pa konn lajan. Nou pa konn lajan, pa vre? Nou pa konn lajan. Se sa l ye. Sa vle di m ap di w yon bagay, fò w pa fè sa. Fò w konnen moun ki beni w. Fò w konnen moun ki swe pou ou. Hein? Fò w konnen moun ki swe pou ou, pa vre? Nan tout pwoblèm yo, se nou menm ki kanpe. Lè gen lanmò, kiyès ki vini? Kiyès ki vini? E pa pastè yo? Lè gen tèt chaje, kiyès ou wè? Nan tout maryaj, kiyès ou wè? Se nou wè tout kote ou pase, se avè nou kwa kwaze. Ki dwa w ou di m se emisyon televizyon yo? Kote w konnen yo? Hein? Ou konnen yo? Ki yon fè ap voye lajan ba Creflo Dola? Ou pa tande dola li gen ka li gen kont dola la to. Li lè pou lage kèk nan men nou tou. Nou lapriyè wi, nou lapriyè. An nou pa priye ase? Hein? Non. M sot rale yon semèn Atlanta, yon pèp ap beni. Hein? Se anlè m pase mezanmi. Lè m anlè m pa konn si m ap poze. Èske w konprann? Ou pa konn si w ap poze non. Se lè w met atè epi w di Senyè a Epi pou w pran wout la tounen ankò. E talè a m vini. M nan mikwo a pi. Men se ti lestomak mwen pa renmen. E pa vre? Oh. Se pou aprann beni sèvitè k ap mache avè w. Sa vle di, se nan legliz Ebenezè ou beni. E pa vre? Di moun ki bò kote w la, se nan Ebenezè m beni. Se nan Ebenezè m marye. Se nan Ebenezè m achte kay. Se nan Ebenezè m jwenn travay. Mari m ka itil antre. Se Ebenezè k t ap lapri. Enben lajan m se nan Ebenezè pou l rete. Kijan w fè konnen teren an tè a se yon bon tè? Tè a se yon bon tè paske se la priyè a te fèt. Se la priyè a te fèt. Priyè a pot rezilta. Depi priyè a pot rezilta, se yon bon tè li ye. Sa vle di ou pa bezwen pè simen. Di m pa pè simen. M pa pè simen. Paske m ap di w yon bagay, sid la pwopòsyonèl. Sid la pwopòsyonèl avèk harvest la. Semans ou pral met nan tè a, li pwopòsyonèl avèk rekòlt la. Èske w la avè m, byeneme? Semans ou pral met nan tè a, li pwopòsyonèl a rekòlt la. M plante yon mamit mayi, m ap rekòlte konbyen? Konbyen mamit barik la gen ladan l? Semans lan pwopòsyonèl. Si m vle gen 2 barik, m ap plante 2 mamit. Sa vle di aswè a m ap ba w yon bagay. Men ki rezon k fè sèvant lan te mennen m lakay li Atlanta. M ap preche bagay ki pase wi. Depi ane pase. Se tounen m tounen l al ban m rezilta. Li di pastè sa w t ap di a ma mache. M ap di w yon bagay, anpil fwa nou rete nan prezans Bondye n ap lapri, n ap lapriyè. Mwen wè Bondye, Bondye se yon Bondye li bezwen pou vin a yon ba. Fò w gen yon bagay, di moun ki bò kote w la sa w gen nan men w. Fò w gen nan, fò w gen yon bagay nan men w. Fò w gen yon bagay nan men w ki ensifizan. Ki pa ka fè sa w vle fè a. Pa vre? Li ensifizan, ou pa ka fè sa w vle fè a. Men lè w release li ba Lesenyè, l ap tounen abondans. Mwen di moun nan, gen moun ki la ki bezwen achte kay, pa vre? Ou gen lontan ou nan 2 chanm kay. Hein? Ou gen plizyè timoun. Èske w konprann? Se nan Amerika w ye la, timoun yo bezwen alèz. W ap di Bondye ban w kay. Ou nan tout jèn, ou nan tout priyè pou Bondye ban w kay. Bondye tande w, masè. Di moun ki bò kote w la, Bondye tande w. Bondye tèlman tande w, kay pa w la li anba je l. Men ou poko janm vle fè sa pou fè a. Ou menm se priye w ap priye Bondye pou l ba w 450 mil dola pou w achte yon kay, pa vre? Sa p ap fèt konsa. Se priye w ap priye Bondye pou l ba w 30 mil dola pou w bay down payment. Li p ap fèt konsa. Men m ap di w yon bagay aswè a. Ou konn sa k pase, byeneme? Trust me. Lapawòl Bondye pa konn bay man. Di moun ki la pawòl la pa konn bay manti. Ou wè aswè a, si w wè w bezwen yon kay, ou bezwen achte yon mezon nan anvan ane 2015 lan fini, ou bezwen soti nan lwaye, konbyen fwa yo menase mete w deyò, ou di Bondye ban m kay pa m pou timoun mwen yo ka alèz. Di moun ki bò w la se dwa m antanke pitit Bondye. Men sekrè a e nan men w li ye. M ap di w yon bagay, lè Real estate la di w kay la se 450 mil dola. Pa vre? Sa se pri kay la. Pa vre? Se sa m ta rele, sa se yon rekòlt. Bon, pou kalite pil lajan sa, se yon rekòlt, pa vre? 450 mil dola. Men m ap di w yon bagay, ou p ap janm posede lajan sa, ou pa gen lajan sa vre, pa vre? Men gen yon bagay ki klè, pandan w ap di Lesenyè, o m pa gen lajan Senyè, ou konn afè m Senyè, je w nan kanè bank mwen, Senyè a konnen, li konnen je l nan kanè bank lan vre, li wè tout bagay, li wè w pa gen 450 mil. Men Lesenyè rete l ap di w, pote yon semans ban mwen. M pa bezwen anyen nan men w, ban m yon semans. Sow a seed, ban m yon seed. Gade, tout sa w bezwen Bondye fè pou ou, ou bezwen vin avèk yon semans. Nou priye anpil, men nou pa pote sid la vini. Priyè a pa ka mache san sid la. Paske Bondye bezwen yon bagay pou l fè mirak la. Si te 5 pen a 2 pwason, fò w vin avè l kanmenm. Paske tout tan w pa vin avè l, li p ap fè sa l vle fè a. Paske Bondye vle pou patisipe nan sa l pral fè a. M ap di w yon bagay. Ou pral achte yon kay 450 mil dola. M di w, sa w vle fè a fò l pwopòsyonèl a semans lan. Gade, yon sid 450 dola debloke w. Konbyen kòb m te di w kay la ye? 450 mil. Sid ou a dwe 450 dola. Èske 450 dola pa pwopòsyonèl a 450 mil? Sa vle di Bondye nèke ajoute zewo yo. Èske 450 dola ka achte yon kay? Men l ka sèvi w yon semans. Se pa konsa w pral bay li vèbal non. Semans lan se yon bagay ki klè. Se yon bagay dwat li ye, se pa yon bagay moun fou li ye. Se di w vin kot Bondye, w di Bondye, m wè kay mwen an wi, li koute 450 000 dola. Senyè, m pa gen 450 000 dola, men m gen 450 dola. Mwen simen l kòm yon sid nan prezans ou. M espere pou voye lajan an vini. Paske m li nan 2 Korentyen 9 vèsè 6, moun ki simen piti ap rekòlte pi piti. Moun ki simen abondamman ap rekòlte abondamman. Mwen menm, mwen simen 450 dola, mwen espere rekòlte 450 000. Sèvant ki te mennen m lakay li a, se egzakteman sa l fè. L achte yon kay 500 000 dola nan Atlanta. Atlanta se yon peyi, yon kay 250 000 dola se yon palè li ye. Yon kay 250 000 dola se yon pakèt kay li ye. M pa bezwen yon moun ki di w l achte yon kay 500 000 dola Atlanta. Se yon palè. Yon palè li. Li di pastè, m pa fè de ni twa. M t ap viv yon kote, gade, yon ti chanm pou nou, pou mwen menm a mari m a de timoun, nou pa ka vire. Èske w konprann? Mwen pa fè ni de ni twa. Gade, m pa t gen kòb, pastè. Se yon ti machin mwen te gen k ap ban m pwoblèm tout kote. M al bay li yon kote, epi m pran yon kòb sou li. Yo ban m 700 dola sou ti machin nan, epi yo pran l nan men m. Epi pastè, m parèt m mete 500 dola nan yon anvlòp. M di, Senyè, wè sid sa a, m bay li pou kay mwen an. M espere ane a p ap pase pou pa fè yon kout volan. Lè l ap ban m temwayaj sa a, m di, it works. Li mache. Di moun ki bò kote w la, li mache. Pa gen anyen w bezwen w pa ka jwenn. Pa gen anyen ki enposib ak Bondye. Jodi a, tèks la di, si w simen piti, ou rekòlte piti. E kòmsi ou menm ou se yon moun ki konfòtab nan rekòlte piti. Se tèlman w peng ou pito simen piti pou w ka rekòlte piti. Ou konn sa k fè w fè sa? Se kwè w pa kwè nan sa k ap di a. Ou pa fè sa k ap di a paske si w te fè l konfyans, ou ta pral dè gwo. Ou t ap simen gwo pou rekòlte, pa gen moun ki vle viv an maj. Aswè m ap di w yon bagay byeneme, li mache, li mache byeneme. Si l mache pou lagrikilti, li mache pou tout ba. Pa gen yon bay ki p ap tounen vin jwenn ou. Pa gen yon bay ki p ap tounen vin jwenn ou. E pou w konn sekrè a, moun ou bay la pa espere se li k ap ba ou. Moun ou fè byen pou li a pa espere se li k ap fè byen pou ou. E sa k fè pa janm di moun engra. Pa janm di moun engra. Paske moun ou fè pou li a, se yon lòt ki pral fè pou ou. Gade gen de byen ou fè sou latè, menm si ou pa rekòlte l anvan ou mouri, pitit ou ap rekòlte l. Enhen, pitit ou ap rekòlte l. Gen kote pitit ou ap rive, y ap di, o e pa pitit pastè Jid la? O non, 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 timoun vini, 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 papa nou te bon moun. Yo pral jwi pou sa m te plante. Konsa tou gen nan nou menm tou, nou tèlman fè sa ki mal, se mal nou rekòlte. N ap mouri epi pitit nou gen pou peye sa nou fè. Sa vle di aswè a m ap di w yon bagay. Semans ou enpò. Ou bezwen gen semans tout tan. Di moun ki bò kote w la, m bezwen semans tou. Fò m toujou ap simen. Lè w simen tout tan, w ap rekòlte tou tout tan. Gade kèlkeswa sa k tonbe nan men w, retire sid ladan. Jodi a w t ap mache epi w kwaze yon zanmi sou wout la la, epi l pa t wè w lontan, li di, o se entèl, monchè, m kontan wi, m gen lontan m pa wè w. M te fè yon ti kòb nan income tax wi, men kenbe sa nan men w. Lè w ouvè w wè 50 dola, èske w te genyen l? Retire sid ladan. Anvan w manje l, anvan w antre nan 3 McDonald li fini, retire sid ladan. Tout sa k antre nan men w nèt, retire sid ladan. Di moun ki bò kote w la, retire sid ladan. Tout sa k antre nan men w, retire se. Paske se semans lan w pral simen ki pou fè l vini ankò. Ou pa janm satisfè. Se paske w pa janm satisfè ke w pa vle simen. Sa vle di se sa Labib di. Celui qui sème peu moissonnera. Celui qui sème abondamment moissonnera abondamment. Dieu aime celui qui donne avec joie. M ap di w yon bagay, byeneme. Pa janm leve pou pran lari a w fè yon jounen deyò pou w antre san w pa beni yon lòt moun. Toujou beni yon lòt moun. Gen anpil bagay ou ka fè. Ou pa bezwen fè gwo bagay. Ou gen dwa antre nan yon blenmpi. Ou gen dwa antre nan yon McDonald's ou achte yon sandwich avèk yon ji. Epi ou soti nan lari a epi ou mete l sou janm yon homeless. Epi lè l leve je l, li wè l gen manje. Epi li kontan, l ap chache moun ki mete l la, li pa wè l. Genyen menm k ap tèlman kontan, y ap leve pou y al gade kiyès ki mete l. Men ou menm ou gentan ale. Se pa wè w te bezwen l wè pou l te wè se ou. Men ou te fè l kontan. M ba w garanti, sa a p ap pèdi. Di moun ki bò kote w la sa p ap pèdi. Paske se yon semans li ye. Sa m simen an, m ap rekòlte l kanmenm. Pa gen yon fè k ap pèdi. E m ap di w maten an, ou bezwen rale kanè w, chache konn kisa w bezwen. Chache konn kisa w bezwen. E lè w fin konn kisa w bezwen, al chache konn pri sa w bezwen. M ap ba w garanti aswè a. Chache konn kisa w bezwen. M ba w garanti, semèn nan p ap fini sa w bezwen an l ap fèt. Ane a p ap fini w ap temwanye. E sa k fè m toujou di moun yo, depi w met lafwa nan pawòl la, lè Bondye aji, pa kenbe bouch ou fèmen, vin di Bondye sa yo ta m t ap tande a li mache. Li mache, byenneme. Li mache. Fò w gen sid. Fò w gen sid. Fò w toujou ap simen. Epi toujou simen an abondans. Pa janm gen moun ki simen ki pa rekòlte. Èske gen moun la k temwen sa? Èske gen moun la k temwen sa? Depi w simen fòk ou rekòlte. Pa gon moun k ap viv pou pote fwi sou latè si w pa gen semans. E m ap ba w yon bagay, byenneme. Ou wè tout milyonè ki gen nan lemonn yo? Ou wè tout moun ki milyonè nan lemonn, tout moun ki milyonè nèt? M pa bezwen konn non yo, ou konn tout. Yo konn mete lis la. Tout moun ki milyonè nèt. Bill Gates, Oprah, tout non yo nèt. Ou konn tande yo. Yo se de, gen nan yo ki bilyonè. An verite m di w, moun sa yo ou konn sa k kenbe yo? Yo kwè nan bay. Yo kwè nan? Yo pa bezwen konn sa w fè avè l, yo kwè nan bay. Se de moun k ap retire dè milyon de dola voye kote k gen povrete, k ap voye anpil lajan nan zòn soudevlope, k ap finanse tout bagay ki sou latè. Se sa k fè otan ke y ap bay, se otan lajan ap vin jwenn yo. Otan ke y ap bay, lajan ap vin jwenn yo. Moun yo rive yon lè, lajan mache dèyè yo. Paske se sa l ye, otan y ap bay, lajan pa ka fini. Se konsa Bondye travay. Bondye di, il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Moun ki bay la, fò li beni. Moun ki bay la, fòk li beni. M ap di w yon bagay. Pou w gen don pou bay, fò Bondye envesti nan. Èske w la avè m aswè a? Pou w jwenn semans, pou gen don pou bay, fò Bondye envesti nan ou. Fò tout sa k gen nan syèl la, Bondye mete l nan ou. Epi depi gen bezwen, ou toujou prè pou bay. Men èske Bondye ka envesti nan moun ki selfish? Èske Bondye ka envesti nan moun ki wè tèt li sèlman? Se sa k fè l di, gen bonè nan moun k ap bay la, se pa nan moun k ap resevwa a. Se moun k ap bay la k pou genyen, pou l ka toujou bay. Èske aswè a ou ta renmen yon moun ki la, ki gen yon kè jenere pou bay? Èske ou ta renmen gen yon kè jenere pou done? Èske ou ta renmen viv dans la grâce de donner aswè a? Aswè a, èske ou ta renmen bank Bondye? Èske ou ta renmen bank Bondye? A, w pa reponn? Èske ou ta renmen bank Bondye? Ou konn sa sa vle di lè w se bank Bondye? M pral di w sa sa vle di lè w se bank Bondye. Se menm jan kote w met lajan w. Pa gen yonn nan nou la k met kòb anba matla ankò. Nan Etazini, moun pa fè bagay konsa. Vle pa vle, fò w pote l bay bank yo kanmenm, pa vre? Paske yo pa dakò pou met kòb anba ma. Sa vle di fò w ouvri yon ti kanè kanmenm. Depi w jwenn yon ti djòb, fò w al ouvri yon kanè, pa vre? An nou fè yon lojik. Kisa bank yo ap vann? Ki pwodui yon bank vann? Lè w antre nan yon bank, kisa bank lan gen pou vann? Epi ou gen kouraj, ou rele l bank mwen. Yeah, chak kote w met kòb ou, ou di se bank mwen. M pral nan bank mwen. An e bank pa w li ye? Bank mwen. So m ap di w, bank se yon sistèm entelijan. Moun nan ap jere la, bank pa fè anyen ke ou pot kòb ba l ken. Se pa sa l ye? Ou pot kòb ba l kenbe. E sa k fè bank renmen lajan middle class. Lajan ayisyen k ap sere kòb pou lè yon moun mouri Ayiti. L ap sere kòb pou l al bati kay Ayiti. Li poko bezwen kòb sa a menm. Bank pa bezwen lajan McDonald ni Burger King paske yo mete l dimanch swa, yo vin pran l lendi maten. Ou konn wè gwo kamyon yo k ap mache ranmase kòb yo? Se sa k fè gwo biznis yo, bank pa renmen lajan yo. Paske si se pou kòb moun sa yo, bank lan t ap fèmen. Kòb la antre jodi, li soti demen. Paske kòb sa se yon kòb k ap brase. Men bank lan viv se sou ti kòb pa w la. 5000 dola w la, 10 000 dola m nan, 3000 dola m nan, gade figi w, ou fè kòmsi ou pa konprann sa m ap pale a. 2000 dola w la. Sa vle di, w ap viv la, ou pa konprann sa k ap pase nan lemonn. Lè w wè lèzòm mete gwo pano li, li moutre w gwo bilding li pral bati, epi w di, ooh, gad gwosè yon batiman yo pral bati. Egare, kòb ou a ladan wi. Kòb ou a ladan. Tout ti kòb ou yo ladan. Se kòb ou yo yo prete moun. Tout ti lajan w pote yo, yo prete moun yo. Yo toujou gon 1 pousan y ap ba ou. Ou pa janm wè l. Men, kanmenm, tout sa w genyen, w pot ba l kenbe. Epi w di, ou se moun ki toujou ap pase sou Bondye. Ou gon chante w chante. Ou konprann? Ou di, mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent. Epi w di, oui, prends tout, Seigneur. E pa sa w di? Oui, prends tout, Seigneur. Entre tes mains, tande, tande mansonj lan byen, wi. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle le mien. Sa a se bagay pou pale a TD Bank, se bagay pou pale a Bank of America, se bagay pou pale avèk Chase. Se moun sa yo, lè w travay, kòb la poko rive nan men w la, l al jwenn yo. Se pou bank yo pou chante sa. Entre tes mains, j'abandonne tout ce que j'appelle mien. Lajan w se pa nan men Letènèl li ye. Se nan men bank yo ye. E bank ou bay sere l. Epi w ap chante, w ap blofe Letènèl. Non, aswè a m di w, an nou se serye. Se pa Letènèl ou bay sere lajan w. Se pa Letènèl ou bay yo. Se bank yo k kenbe tout kòb nou. Ou wè kay sa k bezwen bati la, an verite, al mande bank prete lajan, l p ap ba w. Ou mèt fè demach. Ou bezwen yon kòb prete la, e pa de papye y ap fè w siyen. Epi se lajan nou k nan men yo. Sa vle di sa fè nou mal. Di moun ki bò kote w la, sa fè nou mal. Sa fè nou mal. Aswè a ou bezwen gen yon lòt mantalite. Èske w konprann? Ou bezwen gen yon lòt mantalite. Ou wè, bank lan, se ou k al mete kòb la. Se ou k al mete kòb nan bank yo. E pa vre? E pa ou k met kòb nan bank yo? Se sa k fè ou al fè tiraj. Èske w janm al fè tiraj bank lan di w non? Li ba w yon nimewo. Pa vre? Ou met nimewo a, epi lajan vini. Bon, bank lan tèlman fè w alèz, bank lan di w, wè kounye a mèt pa gen moun. Mèt aswè nèt, ou pa gen pwoblèm. Antre kat ou, epi pòt la ap ouvri. Epi lè w fini, antre kat la ankò, met nimewo w. Epi 20 dola tonbe parèt tcha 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 tcha. Alon bon sistèm papa. Poukisa pou m pa bay kenbe kòb la frè? M met nimewo m epi 20 dola ap vini. Pa menm gen moun pou m pale non. Kòb ap parèt. Sa son gwo peyi monchè. Epi sa w mande a, li l ba ou. Kiyès ki met kòb nan bank lan? Ou menm. Epi lè w al fè tiraj, bank lan sèvi w. Ou wè m ap di w yon bagay, se sa k fè w di bank lan se bank mwen. Enben m ap di w yon bagay. Aswè a ou wè Bondye, Bondye travay diferan. Se ou menm ki bank Bondye. Ou wè kòman bagay la vire? Ou menm ou se bank Bondye. Paske Bondye fè depozit nan tout sa Bondye gen nan syèl la, l mete l nan. Ou se bank Bondye. Men sèl devèn Bondye gen, lè l vin fè tiraj, ou pa ba li. Lè Bondye bezwen l vin fè ti, Bondye ka vin mande moun li pa bay? Mon frè Bondye pa ba ou? Men lè l vin fè tiraj, e pa tout lè non dakò. Sa vle di lè Bondye bezwen nou pa ka ba l pa pawòl. Di moun ki bò kote w la Bondye bezwen nou. Bondye bezwen nou. Li gon travay li bezwen fè. Li gon bilding li bezwen bati. Sa vle di Bondye pral fè tiraj. Di moun ki bò kote w la Bondye pral fè tiraj. Bondye te fè depozit. Li pral fè tiraj. Semèn sa m ap di w se yon semèn beni. Gade chak swa vini avèk ekspektasyon. Sa w bezwen an, kay ou bezwen achte a, machin ou bezwen achte a, tuisyon lekòl pitit ou poko konn kijan w ap peye l la. Tout sa w bezwen reyalize nan semèn sa a. Gade, panse ak yon semans. Di moun ki bò kote w la semans. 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 Rekòlt. Simen piti, rekòlte pi. Simen gwo, rekòlte gwo. Si l travay pou lagrikilti, l ap travay pou tout ba. Bondye pa janm bay manti. Bondye pa janm bay manti. Aswè a, èske gen moun ki pa gen sid? Èske gen moun ki ta renmen Bondye bank yo? Èske w ta renmen Bondye fè depozit nan ou aswè a? Èske w ka di aswè a, Senyè, m p ap manke w pawòl. Ou mèt mete nan mwen, ou mèt ban m jere lajan, ou mèt ban m pouvwa, ou mèt ban m tout bagay sou latè. Mwen menm, nenpòt sa y ap fè, yo mande mwen, m ap kanpe. Di Senyè, m pa pè, ou mèt envesti nan mwen. Konbyen moun ki ta renmen bank Bondye aswè a? Ou pa ta renmen bank Bondye aswè a? Pou Bondye envesti richès syèl la nan ou? Èske w gen kouraj pou sa? Èske gen moun ki brav aswè a? Ki ta renmen Bondye envesti nan ou? Pou Bondye mete lajan, mete richès nan mwen. Aswè a, si te gen milyonè la, èske pa te gen moun t ap siyen yon chèk? O, byeneme, si te gen milyonè la, èske pa gen moun ki t ap siyen yon chèk? Enben, di nou bezwen kèk milyonè. Di moun ki bò kote w, nou bezwen kèk milyonè nan mitan nou. Nou bezwen kèk milyonè nan mitan nou. Gade, pa konplekse a lajan. Gade, lajan pa yon move bagay. Si te gen kòb, nou t ap sèlman bati. Si gen moun ki brav aswè a, di, Senyè, envesti nan mwen. Vin m fè yon priyè pou ou. Di, Senyè, envesti nan. Depi w vle Senyè a envesti nan mwen, apwoche. Men konprann sa w di a wi. Senyè, envesti nan mwen. Kèlkeswa sa w bezwen fè tiraj, m disponib. Mete tout richès nan mwen menm. Tout sa w wè ki bon, ban m jere. Paske mwen menm, m ap travay pou m sipòte legliz ou. Aswè, èske w pa ta renmen bank Bondye? Tout moun ki ta renmen bank Bondye, ki pran angajman pou bank Bondye, m pral priye pou ou. E se yon gran delivrans li ye lè w se bank Bondye. Ou mèt vin kanpe la wi, depi w vle bank Bondye aswè a. Paske pou m bay fò m se bank Bondye. M ap mande Bondye pou l envesti nan mwen. Semèn sa sèlman Bondye ka fè mirak. Bondye ka fè mirak wi. Bondye ka fè mirak. Ou kanpe la di Senyè m se bank ou. E bank ou m ye. Fè depozit nan mwen menm. Di Senyè depi aswè a fè depozit nan mwen menm. Legliz la bezwen lajan Senyè fè depozit nan mwen menm. Aswè a m pap dòmi konsa. Fè depozit, fè depozit, fè depozit. Mete lajan, mete lajan, mete lajan.